6 milyon goud depoze mezanmi pou kèlkeswa moun ki kapab fè lapolis jwenn nan 3 endividi sa yo ki se Joseph Felix Badio, ki se Madam Wendelle Coq, ki se John Joel Joseph. Ebyen, otomatikman ou ta fè lapolis jwenn 3 endividi sa yo ki vrèman enpòtan nan dosye lanmò prezidan Jovenel Moïse la, otomatikman ou fè moun sa yo jwenn yo, ebyen w ap twouve 6 milyon goud daprè deklarasyon minis jistis la, Rock Feller Vincent ki te fè deklarasyon sa a jounen jedi 26 out la, ebyen li di konsa, ankèt prezidan Jovenel Moïse la, l ap kontinye e kite mezi l pran, se videyo sa nou vin pataje ansanm avè w. Avan ke nou antre nan videyo a, kite nou salye w, ou menm zanmi m ki pral gade videyo sa, e kèlkeswa kote w ye, sa depan de lè ou pral gade l e kite ki kote ou pral gade videyo sa, nou di w byenveni sou chanèl Miguel Jean Baptiste la. Pa bliye ou menm, si w potko abòne ansanm avèk chanèl la, nou envite w fè sa kounya epi pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, se jis pou w kapab resevwa kèlkeswa videyo ke nou konnen n ap lage, paske pa bliye nou menm kèlkeswa tip de enfòmasyon ke nou genyen nan afeksyon de lanmò prezidan Jovenel Moïse la, nou vin pataje l ansanm avè w, paske si w konnen ou te renmen prezidan w nan ou sispèk li t ap goumen pou nou pou kèk bagay, ebyen pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an. Ebyen, minis jistis la li menm li pale, li di yon pil pawòl, ebyen, pil pawòl minis jistis la di a, nou menm nou pa vin voye moute, nou vin fè w tande jan l ye a. Ebyen, jan ki li a, nou vin fè w tande l la, ou menm w ap pran ti chèz ba w, w ap kapab tande ki tip de mezi minis jistis la di li pran. Minis jistis la li deside pou l ranfòse sekirite jij enstriksyon ki sou dosye a, k ap swiv dosye prezidan Jovenel Moïse la, paske nou konnen ki sa fè 2 jou depi dcpj te transfere dosye sa yo nan devan kabinè ministeryèl, ebyen pou kapab jwenn yon jij sou li. Ebyen se videyo sa, enfòmasyon sa nou vin pataje ansanm avè w jounen jodi a zanmi m, pa bliye abòne silvouplè epi pataje videyo avèk yon zanmi w, yon frè w, yon sè w. An nou antre nan detay la mes amours, rete branche. Prezidan repiblik la ap vanse. Dcpj transmèt rapò li deja bay pakè ki li menm achemine dosye a nan dekana tribinal premyè enstans Pòtoprens lan. Aktyèlman, gen yon jij enstriksyon ki gen dosye a nan men l. Rapò dcpj a montre anpil jefò ki fèt ant lapolis ak pakè. Genyen 173 ak dankèt ki poze. Genyen 61 zam afe ki sezi. Genyen 10 òdinatè ki konfiske. I genyen 40 480 dola ameriken e 117 475 goud ki sezi e ki transmèt nan pakè. Genyen 44 endividi ki arete e ki defere nan pakè. Nan yo genyen 20 egzekitan, e 20 egzekitan sa yo, se 18 kolonbyen avèk 2 ameriken dorijin ayisyèn. Dcpj genyen 17 manda damne kont moun ki enplike men ki nan mawon. Mwen pase enstriksyon klè bay lapolis pou l mobilize tout mwayen l pou mennen moun ki nan mawon sa yo bay lajistis. Tout moun ke enstriksyon an twouve enpòtan pou tande, dwe vin devan lajistis, dwe vin devan jij la. Pa gen dòmi pou lapolis nan dosye asasina prezidan repiblik la. Se yon kou kont souverènte peyi a. Kounye a, m ap adrese m ak moun ki chaje ak entansyon malveyan. k ap simaye rimè tèt anba pou tante asasine karaktè kèk moun yo vle regle kont yo avè yo. M ap mete tout moun sa yo an gad kont 2 mas sa a. Se menm jan yo te itilize estrateji sa a ke yo te itilize pou yo rive nan asasina fizik prezidan an. Se sèl yon tribinal konpetan ki ka di kiyès ki koupab. Pa kite moun ki enterese nan dosye a kondwi nou nan erè. M ap mande pou laprès kontinye fè travay li, ki se klere je sosyete a. Men se pa patisipe nan bwouye pis yo sou yon dosye sansib konsa. Sa se jwèt fòs fè nwa yo ki pa swete lajistis rive sou yo. E lajistis ap rive sou yo kanmenm. Gen yon seri de manipilatè pwofesyonèl. Se yo ki detèmine konpetans ak eksperyans tout jij. Se yo ki konn tout bagay. Tout sa yo se estrateji pou bwouye pis ankèt la. En ma qualité de ministre de la Justice et de la Sécurité publique, j'insiste sur l'indépendance des trois grands pouvoirs de l'État et je tiens à rappeler qu'à l'heure actuelle, le traitement du dossier relève du pouvoir judiciaire et qu'il appartient à la justice de dire le droit. Je mets donc en garde quiconque voudrait faire le procès dans la presse. Grâce à l'intimidation, gare à l'intimidation et aux vaines tentatives de brouillage des pistes. Une bête traquée prend souvent des tentatives désespérées, mais la justice finira par triompher. Machin jistis la p ap kanpe. Kèlkeswa moun ki tranpe nan lanmò prezidan repiblik la, l ap sibi sanksyon lalwa. Ministè lajistis ak sekirite piblik deja mete a dispozisyon jij enstriktè tout mwayen lojistik e sekiritè li bezwen pou mennen ankèt la. Mwen mande lapolis pou pran bon jan dispozisyon konsènan moun ki enplike nan dosye lanmò prezidan ki nan prizon, pou genyen yon atansyon espesyal sou yo. Mwen mande popilasyon an rete kalm epi kite lajistis fè travay li e pou sipòte jefò lapolis pou arete moun ki enplike nan asasinay prezidan an epi ki nan mawon, Ministè Lajistis ak Sekirite Piblik mete yon prim spesyal de 6 milyon de goud sou tèt 3 fijitif enpòtan sa yo, Wendell Thelococq, Joseph Félix Badio, John Joël Joseph. Fòk prezidan an, fanmiy li, pwòch li ak tout pèp ayisyen an jwenn jistis. Jistis se fòs nasyon. Viv yon jistis lib epi ki aksesib a tout moun. Viv la Repiblik Dayiti.